sistèm oken. Oh, men tande, mande pou tansyon ti Roger. M pa konn, kòm, y a pas Roger. C'est scandaleux. Un ministère public demande à un tribunal de s'opposer à la constitutionnalité. Ah, ou wè di sa w vle. Hein? Ah! Le procès a eu lieu. Excusez-moi un moment. Le procès de l'argent a eu lieu. On donne à la radio à chaque fois, un tel est délinquant, un tel est terroriste, et cetera. Où est le jugement qui vous autorise à parler de cette manière? Je ne comprends pas, non. Je ne comprends pas, non. Vous voulez faire du droit, vous voulez faire de la justice ou quoi? Ministère public a prôné à remplir votre mission conformément au droit, à la jurisprudence et à la loi. Si moun ta renmen konn kote Dimitri Herard ye, èske Non, men la, èske, antanke avoka, m vini pou m defann dwa l. Gen de detay, se la Repiblik, Leta, ministè piblik k ap bay. Paske ministè piblik la di l nan kaval. Li evade. Kounye a, m ap poze m yon kesyon, lè yon moun evade de prizon, èske, paske langaj vilgè, li evade, men o nivo legal, lè yon moun evade, sèl yon desizyon jistis ka di si moun nan evade ou pa. E m konnen, si memwa m bòn, sèl nan kontimas yon avoka pa ka konstitye, paske lalwa di l. Si gon tèks de lwa ki fèk pran, paske gon pakèt lwa pran sè dènye tan, pwobableman gen nan kapab nan li egziste. Men a ma konesans, m pa konnen li egziste. Evade, m pa konnen. M te ka menm di, e kliyan m nan di m sa, se yon kesyon de vi ou de mò. Nan prizon kote l te ye a, yo te atante a vi l. Donk, fò yon nèg vivan pou mennen konba de la jistis. Èske si w mouri ou ka mennen konba de la jistis? Jounen jodi a, apa prezidan Jovenel mouri, èske l ka la vin prezante tèt li la pou l vin defann tèt li? Non, li pran avoka pou defann tèt li. Jounen jodi a, li menm l ap goumen pou l an vi. E asireman gon lè m kwè li te gon scoop li te voye nan sou rezo sosyo yo ke n te wè, pwobableman. Li di l ap di de bagay. Pwobableman yo pè verite sou kesyon an. E un jour ou l'autre, l ap bay verite sou kesyon an. Un jour ou l'autre, tout moun ap konnen, ap konprann sa k pase vrèman nan kad dosye sa a. M ap oze poze kesyon, m ap oze poze kesyon, jan mwen di w la, anpil pawòl, anpil ap fè kwè ke li ta nan, li ta al kache nan plizyè fyèf gang. Èske se. Bon, sa m inyore, m pa konnen. Kòm ou te oze, gen 4 mo nan vi a k fondamantal. Savoir, oser, vouloir, se taire. Kòm se taire la se dènye mo a, konsèp la, je me tais. Etan done ministè piblik mande pou kliyan w lan, Dimitri Herard, prezan nan pwochèn odisyon an, èske l ap prezan nan. Non, men se fòmalite k pou ranpli, m pa konn si l ap prezan ou pa non. Ministè piblik la gen dwe, bon, m pa kòm di m pa fè kòmantè sou desizyon ke lakou rann, paske m pa, pou m respekte règ deontolojik yo, m pa fè l. Kounye a, an tèm de fòmalite, se ministè piblik la ki sanse dirijan nan sa pou l ranpli fòmalite yo. N ap ret tann sa m di, n ap ret tann dewoulman e pwosedi a, n ap ret tann dewoulman e dosye a pou n wè sa k ap pase egzakteman. Èske nou gon egzijans ki fèt pou l ta konparèt devan jij yo? Non, se ministè piblik la ki konnen sa, se pa mwen. Chak pati gen wòl pa yo. Donk, li fondamantal aske ministè piblik la ranpli. Non, se paske toutalè w t ap pale de vi. Donk, sa vle di se yon moun k ap pwoteje lavi l. Wi, se dabò paske li pale avè m, li di m konsa ke evazyon de prizon te gen youn nan objektif li, se te tiye l. Se sa l di m, se sa li rapòte m. Bon, se li ki te nan sitiyasyon an. Donk, li ka bay esplikasyon pou moman opòten, sa k te pase egzakteman. Donk, se sa ki rapòte m kòm avoka. Mwen menm, m la pou m defann li. Paske, lè m di pou m defann li an, se konvansyon ki di sa, konvansyon entènasyonal siyen pa Ayiti. Se lalwa ki di sa. Lakou de kasasyon gen yon pakèt arè ke l rann sou kesyon sa. Le droit de la défense, se yon dwa fondamantal e sakre. Donk, nou menm, n ap swiv tout sa ki pou fèt yo, epi kòm avoka, n ap fè sa pou n fè au regard de la loi, au regard de la jurisprudence, au moment opportun. Nan yon videyo ki. Te konfyan, mèt Nathalie, kliyan yo ap libere nan pwochèn. Wi, y ap libere paske yo te fè de òdè pou ke misye antre nan dosye sa. Te konfyan ke kliyan yo menm y ap libere? Wi, y ap libere puiske nou konnen moun ki te vini avèk yo, ki te kolonèl yo, ki te chèf yo, gen ladan yo ki pa an Ayiti, epi gen ladan yo tou ki mouri, pami yo gen Capadol Duberne, gen Romeo, epi gen Aviel, epi gen yon lòt ke m rezève dwa pou m pa site. Pa gon dire pou liberasyon kliyan yo jiska prezan? Nou poko ka pale de sa puiske kou lan poko fini. Yo poko fin tande tout avoka, yo poko konstitye, yo poko tande moun, yo poko, nou gen avoka ki poko menm li memwa yo, poko ni pran konklizyon. Poko kapab, poko ni konklizyon. libète definitiv, kòman pwovizwa? Se yon libète definitiv, swa yo kondane yo oubyen yo libere yo definitivman. Je suis l'avocate des 17 Colombiens qui étaient présents ici à la cour. Nous sommes à la phase de la lecture de mémoire de conclusion, excusez-moi. Comme vous venez de voir, j'avais eu le temps de lire le mémoire et conclusion. Malheureusement pou lòt avoka yo, yo pa t gen tan pou yo te li memwa yo, yo pa t gen tan menm pou yo te konstitiye. Sa ki pa te fèt pou mwen, mwen te gen tan pou m non sèlman konstitiye, pou m te prezante memwa mwen, ladan l ki genyen, ki mande pou libere 17 mesye sa yo ke yo akize de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Dans votre mémoire, maître, vous avez demandé à la Cour de procéder à la libération de ces Colombiens. Et pourquoi? Mais oui, puisque je suis leur avocat, je dois les défendre. C'est la raison pour laquelle qui explique ma présence ici. C'est pour bien les défendre. Imaginez-vous qu'ils sont des innocents. Ils sont des innocents. Ils ont été emmenés par leurs chefs qui ne sont pas, parmi eux, il y a qui ne sont pas en Haïti actuellement. Mais lorsque vous parlez de chefs, de qui chef parlez-vous? Il y a Dubernet Capadol, il y a Roméo Aviel, il y a un autre que je ne me souviens pas. Ils ont été emmenés par eux-mêmes. Men nan lecture de mémoire d'appel la, ou fè mansyon ke yo ta itilize moun sa yo kòm des boucs émissaires. Sa sa vle di? Bien sûr, yo fini rantre kay prezidan, yo asasinen l. Dayè, fòm krim nan, jan krim nan fèt, nou gentan wè sa pa krim yon etranje, presizeman krim kolonbyen yo. Paske yon mèsenè, yo akize mesye kolonbyen yo kòm des mercenaires. Si nou rantre kay yon prezidan, nou di se mèsenè, yon prezidan an fonksyon, byen antandi, epi nou pral kase ponyèt li, nou pral pete zye l, nou pral kase pye l, n ap tire l koko epi nou di kòman n ap sòti, si se pa vwa bato, maritim, m pa konnen maritim, terès, m pa konnen jan n ap sòti a, men kòman m ap fè rantre pou m pran tan, pou m kase ponyèt, pou m pete zye, epi pou m fè tout dega sa, epi pou m pa menm konnen kòman m pral sòti pa la swit, yo pral arete m devan komisarya de Petyonvil, non lwen de Pèleren 5. Ann serye, mesye. Mèt Nathalie, te gen 51 moun ki te enkilpe nan dosye sa a, pami yo kolonbyen yo, de jij Walter Wesser Voltaire. Wi, 17 Kolonbyen, ils sont là. 17 Kolonbyen yo, tout kliyan m yo, yo la. E ou raple w, nan ensidan ki te pase nan prizon sivil Pòtoprens lan, ki komineman aple Penitansye Nasyonal la, yo t ap mande kliyan m yo pou yo te kite prizon an. Sa nou tout te wè videyo sa k te viral sou rezo yo. M pa di m se premyè fwa nou pral aprann li dan ma bouche non. Kote ke yo t ap mande yo ann ale, ann ale, nou te tande yon vwa k t ap di yo ann sòti, ann sòti. Yo te di non yo p ap sòti. Yo bezwen konnen kiyès ki te asasinen yon prezidan an fonksyon, sa rezidans li ye. E kisa ki sòti nan odyans jodi a? Nan odyans jodi a, pa vrèman gen gran choz piske nou konnen jij prezidan kou lan, ki se jij Emmanuel Lacroix, voye odyans lan pou yon pwochèn fwa. Men antretan, Mèt Nathalie, m pa konn si ou gade tweet ke Jovenel Moïse menm li fè, kote li akize avoka kolonbyen yo, l ap pale de ou, paske l pale de madam nan, pou kòm li di ke l kapab depoze plent kont ou pou difamasyon. N ap tann plent la, n ap plent lan, n ap tann plent la, n ap tann plent la, n ap tann li. Nou pa gen objeksyon sou sa, n ap tann plent la. Pase la, ou konnen kliyan m nan, yo te kidnape l. Li se lagè sivil. Yo te kidnape li. Misye trè malad. E donk, li pa t ka prezante. Pa le sèl fè ke li pa prezante e ke l te nan prizon, yo di ke li an kaval, se sove l sove e li pa sove. Pèsonn, yo kidnape li anndan selil kote l te ye a, yo rale zam sou li, yo pran l al avè l. Ensi donk, jij yo mande ke yo rann yon avi an di dwa. Yo mande pou mwen, pou misye vini pèsonèlman a la cour. Alò, piske fò m obtanpere ak desizyon jij la, tanporèman, paske nou gen chwa, swa misye vini lendi, oubyen n ap fè yon kasasyon sou li. Paske moun nan gen dwa fè l reprezante pa avoka l. Ensi donk, sa m pral fè la, m pral pale avèk fanmi misye, m pral pale avèk, rele misye nan telefòn, m wè si m jwenn li. Epi pou nou akòde vyolon nou, pou nou konn sa n ap fè selon sa misye di, epi mwen menm m ap deside sa n ap fè. Se sa wi, Jacques. Alò, Mèt Jòj, nan pwochèn odyans k ap genyen, e ki lendi k ap 27, èske ou konte vini avèk kliyan w nan, ou di mwens? Bon, pou mwen menm, m ta renmen vin avè l. Li paske misye pa gen anyen a kache. Wi, mwen menm, m vle vin avè l. Se opinyon pa m. Se ta la meilleure des choses. Dakò? Dakò. M remèsye nou tout.